Jan w ye a se moun k ap filme m nan la byen pase. Ou konprann? Bonjour et bonsoir tout moun, kòman nou ye? Se avèk zanmi w SMOG Smog, SMOG Baby. Respect. Nan Brezil nou ye la, se moun k ap filme m wi la, jan w ye a wi. Mwen santi m tris, mwen santi m vrèman tris. Gen yon nouvèl ki rive sou mwen depi yè e nouvèl sa a trakase m, li mete m enkonfòtab. Nou ka wè yè m pa prèske poste videyo menm paske bagay sa boulvèse lespri m. Rap kreyòl pran yon lòt gwo kou. En un mot, yon bon zanmi, yon kòlèg, yon nèg lè m rankontre avè l, m wè ke kèt, m wè mesye sa, m wè anpil bagay pozitif nan li, m wè yon òm, en un mot, non sèlman m te wè atis la, m te wè òm fameux a. M te wè lejand lan. Pa fè nou tande fò silvouplè. E bon, pou m anglobe bagay la en un mot, en un mot, m te wè yon bon patnè, ou konprann? Pou di m konsa an desanm, next pwogram, m pa ta nan ap la, paske l ap jwe. Ou di m l ap jwe. Gon dam k ap vin jwe avè m, bon lè vini w ap wè. Ou di m l ap jwe, si w di m l ap jwe. On atis. Yon atis ayisyèn ap vin jwe avè m, so lè vini w ap wè kiyès. Li di l madanm li pa di e madanm li. Ap la bro, ap la bro. Non, li di m yon dam. Paske Fantom se yon nèg ki trè rilaks, se yon nèg ki atache l a tout moun, ki pozitif, se yon nèg ki vrèman ki pa egoyis, se yon nèg ki bay moun bourad, ki bay moun pasaj, se yon nèg si l avè w, l moute l avè w. Tout moun nou konnen nou pa sèvi a fake, si nèg la fake nou mete l de kote. Men Fantom respè, anpil respè. Men sa k ap fè m mal jounen jodi a la, se paske Fantom anonse ke li malad, li gen kansè, e ke ou konnen maladi kansè ki sa l ye, tout moun ki la te mèt se timoun piti, ou te mèt ou granmoun, ou konn sa sa vle di lè yon moun fè kansè. Se pa yon bagay ki dous, ni se pa yon bagay tou ki enposib pou Bondye fè yon entèvansyon ki trè gran nan lavi atis la. Ebyen, m t ap gade Fantom kote l ap kriye, kote l ap rakonte ke sa fè kèk tan ke li a kansè la, li potko janm vle anonse manman l sa, paske ou konnen Fantom a manman l se 2 moun yo ki damou anpil, Fantom a manman l se 2 moun yo, bon, fò ta di yonn te fèt pou lòt vrèman, ou konprann. Lè l anonse manman l sa, sa tèlman fè l mal. E atis la tou lè l ap kontwole kèt. Lè w ap gade a 39 ans d'âge, pral pre 40 ans d'âge, ou gen tout jenès ou devan w. E pou sa Fantom fè deja nan rap kreyòl, e pou tout sa li gen pou l kontinye fè, paske Fantom ap kontinye ba nou sèvis, l ap kontinye ba nou bon rap, l ap kontinye travay pou lajenès. Sof ke Fantom te anonse tou ke li sòti nan barikad, li pran moman sa yo, ti rès tan sa yo li genyen la yo, pou li menm pou l viv avèk fanmi l, pou l viv, pou l fè rap Fantom, ou konprann, pou l fè rap Fantom epi pou li kontinye e bay fanmi l, pitit li, manman l, madanm ni love, ou konprann. Nou konn Fantom gen 7 timoun, ou konprann. Men sa vrèman fè nou mal. Kòm nou tout nou konnen l ke maladi Bondye pa tonbe sou pye bwa. Nou konnen ke maladi Bondye li tonbe sou èt vivan, li tonbe sou kretyen vivan. Men sa fè m trè mal, trè mal, trè mal, ou konprann. E lè atis la anonse ke li fè kansè la, e ke sa boulvèse m pèsonèlman. M panse ou menm k ap gade la tou, sa boulvèse w. Poutèt sa m ap mande w like e videyo sa, pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Epi kite yon kòmantè, kite yon mo de rekonfò pou atis nou an. Paske lè w byen gade, rayi chyen an di l dan l blan. On nèg tankou Fantom ki fè yon pakou konsa, li menm ansanm avèk yonn nan gwo gwoup peyi a ki te Barikad Crew, yo goumen, yo goumen, yo goumen, e jiskaprezan nèg sa yo pa janm lage, ou konprann, pou yo etire rap nan kizin, rap yo etire l atè, pou yo mete l sou tab, epi pou yo valorize rap, pou yon pakèt ti jèn kounye a k ap grandi, yo ka di yo fyè, y ap chante rap. Nou ka gen frè Gab ki fyè l ap chante rap, ou Ou konprann? Se akoz de nèg sa yo te gen Barikad, te gen Rockfam, te gen yon pakèt lòt gwoup ankò ki jounen jodi a ki travay, ki akouche rap kreyòl ke nou gen jodi a, ki fè ke nou ka fyè n ap tande yon mizik rap, ou konprann, epi vin ajoute yon pakèt lòt tandans nan rap la, ou konprann. Men tout sa yo, se bagay ke nou dwe valorize, se yon lejand vivan ke nou pa ta swete ankenn mal rive l nan moman sa. E pa paske nou ta swete mal rive yon lòt moun, men lè ou gen yon moun k ap goumen pou yon koz, l ap goumen pou yon lit, E rap kreyòl vrèman jounen jodi a e pa lajan l gen ladan l vrèman, ou konprann, nèg la kenbe la epi s on nèg m pa kache di w men anpil moun renmen Fantom, anpil moun anpil moun renmen Fantom entènasyonal, letranje, anpil moun renmen Fantom e ou konnen menm lè se pa t Fantom, lè se yon moun ke w apresye, lè se yon moun ou konnen epi yon mesaj sibit konsa vini ki di ke kèt e mesye a malad, mesye a fè kansè. E sa k ban m plis pwoblèm ki fè kè m pi ap dechire, ou konprann, se lè Fantom fè konnen ke li gon tèt fè mal ki pa janm pase depi aprè kouran an. E lè w ap imajine kèt, w ap imajine w epòk ou ta nèg la, ou te ka bò kot nèg la epi w wè nèg la ap souri, men w pa konn nan may nèg la kisa k ap pase, ou konprann, ou wè nèg la avè w, n ap bwè, n ap trip, nèg la ap griyen dan l, nèg la ap souri avè w, epi nèg la gon tèt fè mal menn, li gon doulè nan lespri l, li gon doulè nan tèt li, ki pa janm pase w menm ou bò kote l lè w pa konn sa, ou konprann, w ap vibe, w ap trip. Monchè tout bagay sa yo jounen jodi a la, yo fè m mal, ou konprann. Fantom e kouraj, m swete w kouraj a tout fanmi w, pou tout pitit ou, ou konprann, e manman w, manmi so, ou konprann. M swete ke Bondye ba w plis e mete plis ane anplis sou ane w gen pou viv yo, ou konprann. M swete Bondye ba w plis lanmou, plis kouraj, plis sajès, epi m swete ke Bondye ba w plis rap pou ba nou de rap, m bezwen kèk rap ki gen rapò avèk konsèy pou jenès la jounen jodi a ki fin deprave, ou konprann, gen de bagay m ap gade medam yo ap fè sou Facebook la, ou konprann, gen de seri de bagay m ap gade e sa vle di medam yo vin lage kò yo nenpòt kijan kounye a, ou konprann, yo pa ba kò yo valè ke kò yo genyen jounen jodi a, ou konprann. E Fantom men ankò yn fwa anpil respè. Nou di w mèsi, SMOG Smoke di w mèsi pou sa w fè nan rap kreyòl la e pou tout sa w ap fè, w ap kontinye fè nan rap kreyòl la. Epi pandan m ap pale la, m vle wè tout fanatik rap kreyòl, tout fanatik Fantom kòmanse kòmante, kòmanse fè m wè nou, kòmanse reyaji anba videyo sa, kòmanse pataje, ou konprann, pataje videyo sa tout kote, tout kote, ou konprann, Fantom. Ou son lejand nan rap kreyòl la, nou respekte w, nou pa bezwen se tann se lè w mouri, nou pat bezwen se tann se lè w gen kansè kounye a pou nap ba w love la, ou konprann, paske mwen menm se Modji m toujou ba w love la e map toujou ba ou l, depi lè m potko menm rekonèt ou, m potko menm konn si m ta kwaze w, m te toujou ap fè videyo pou m di jan map sipòte Fantom, jan Fantom rive sou mwen an un mot, ou konprann. Men jodi a la kè m sere lè m tande mesaj atis la ke kò l pa twò byen, ke atis la pa nan nòmal li, ke atis la ap soufri, ou konprann. Atis la di yon lòt gwo mo ki frape m, ou konprann. Li di li pa ta renmen mouri, ou konprann, epi se manman l k ap antere l. Nou konn sa lèd lè se manman k ap antere pitit, nou konn ki doulè, ki, kòman m te ka di sa? Nou konn ki jan zantray ou ap rache lè se manman k ap antere pitit. Li pa dous tou. Li pa dous tou. Lè se yon pitit tou k ap antere manman paske separasyon se pa yon bagay ki janm fasil ou konprann. Rete konsa w separe avèk yon moun ke ou fè tout vi w ap viv avè l, yon moun k ap sipòte w, yon moun w ap sipòte, yon moun ke w renmen, se pa yon bagay ki dous ditou, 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 ditou. Ou konprann? E, enben, mes chers amis, jan m di nou an, nouvèl tris 2020 an, 2020 an vin avèk de seri de mesaj, de seri de nouvèl, de seri de katastwòf, de seri de viris, ou konprann, gon pil bagay dwòl k ap pase nan 2020 an. M ta swete ke tout vye mesaj sa yo yo kanpe, tout vye e maladi sa yo k ap antre a yo fon kanpe, tout vye nouvèl, tout vye katastwòf, tout vye viris k ap antre nan mond lan, pou nou viv fen 2020 an yon lòt fason, pou nou kòmanse yon 2021 ak kè kontan. Paske nan 2020 an la, se maladi, se lanmò, se pèdi travay, se katastwòf, se yon pakèt bagay, ou konprann, ki vin ap bay peyi a tout pwoblèm ou wè peyi a ye a. Se tout katastwòf sa yo nou rankontre nan plen 2020 an la ki koz nou ka di 2020 an li pa vin pou jwe, 2020 an li vin pou met dlo nan je, ou konprann. Jounen jodi a e Fantom malad, e Fantom e fè kansè. Jounen jodi a se yon gwo kou li ye pou rap kreyòl, se yon gwo kou li ye pou yon papa ki gen 7 timoun, se yon gwo kou li ye pou yon pitit ki gen yon manman tankou Manmi Soso ki renmen l. Se yon gwo kou li ye pou tout fanatik Fantom, egzanp SMOG Smog, se yon gwo kou li ye ankò pou tout fanatik rap kreyòl, pou biznis mizik lan an Ayiti. Ebyen Fantom e nou swete w bon rekiperasyon, m panse ke pa gen anyen ke Bondye pa ka fè, m panse mete lafwa w nan Bondye epi Bondye ap gide w a bon pò, ou konprann. Jan e m di nou deja ke Fantom gon tèt fè mal depi aprè kouran ki pa janm pase e sa antre nan may mwen, li domine m, li ban m anpil pwoblèm. Nou mande Bondye pou li mete men l sou Fantom, sou fanmi Fantom, epi tou sou tout moun k ap fè yon bon bagay nan peyi Dayiti. Epi pou l kouvri Ayiti a tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan, pou Bondye kouvri nou, paske 2020 sa a, li vini anraje sou nou. Pa bliye like e pataje videyo sa a, fanatik Fantom, fanatik rap kreyòl, fanatik BC, ou konprann, mete fè m wè nou anba videyo sa a, fanatik rap kreyòl an un mot. Like e pataje videyo sa a, ou sou kanal pa w la ki se Nèg Mwen TV, nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò. M ap tann nou tout nèg. N ap tann nou tout. Bless up.